Huh? Ti goute a. Ou ka pran ti goute nan dwèt ou, ou konn sa? Nah, I'm good. Pran ti goute, di lese nan dwèt ou pou wè. Pran ti goute nan dwèt ou. Hello you guys, happy Saturday. M ta swete nou chak grenn nan ap pase yon bon jou samdi la. Jodi a la se samdi maten pou mwen isit nan Japon. Li vrèman fè frèt la. Se sak fè nou wè m mete ti bone m nan tèt mwen, m mete ti, you know, swèdè mwen paske m pap kite fredi Japon vin kokobe m. So, fredi an vrèman, vrèman, vrèman di. So, kounye a la, mwen menm ansanm avèk Mister Wanda, nou nan machin nan la, n ap kondwi pou nou ale nan Mendes. Paske yo gen yon festival ke yo ap fè nan Mendes lan. Ou konnen. Nou pral fè yon ti enjoy nou. Ansanm avèk japonè yo. Nou pa gen le chwa. Ok, you guys, so pafwa lè m di nou ke lari Japon se yon lari ki vrèman piti, anpil, anpil. Nou panse se manti ke m ap bay. So, lari sa se yon lari, lari sa kote nou ap kondwi kounye a la, se yon two way ke li ye. Monte, desann. Gade kòman l piti. Machin yo piti, lari an piti. Moun ki nan Japon piti. So, e kòmsi m ta di w tout sa ki nan Japon tout piti. Kay Japon piti. Gade kay yo. Vrèman piti. Tout bagay piti. Yon lòt bagay ke mwen pa renmen avèk Japon. Machin pakin nan mitan lari a. Epi lòt machin ki ap monte oubyen k ap desann pa ka jwenn kote pou yo pase. Ou wè jan machin sa kanpe la, machin nan oblije kanpe pou l tann yon lòt machin pase. Paske machin yo pakin nan lari an, yo pa kite kote pou moun pase. Sa se youn nan bagay ke m pa renmen avèk Japon. Wè, men ni. Machin nan, lari an tèlman piti, pa gen kote. Gade. Gade yon lari ki two way. Monte, desann. Tankou ti koridò. Sa yo se moun ki kanpe nan lin ki pou ale gade bato militè an. Konbyen bato yo gen nan baz lan la, cheri? I have no idea, honey. M kwè yo gen 5 bato. So, gade, gade, wè. Wè longè liy nan. 5 bato? Wè longè liy nan. Moun yo kanpe sou liy pou yo ale. Pou yo al antre nan bato yo. And these are the boat, if you guys can see. Nan bato sa yo la, yo pral antre a. In line to go get some food. Epi liy nan tèlman long. M ap fin mouri an grangou nan liy sa, m ap rive devan m achte manje sa. So, nou te ale nan festival la, but nou pa rete paske, I mean, nou menm, nou nan baz la chak jou. Yeah, nou nan baz lan chak jou. E la m travay, mezanmi. Sa se 1. Dezyèmman, moun yo wè bato a. E prèske m ta di w 90% japonè ki andedan. So, nou jis bay japonè yo espas yo pou yo pran plezi yo, but it was fun and all, but nou pa rete. There's a lot of food, yo gen anpil manje, anpil mizik k ap jwe anndan, konprann? But, Lovely over here. I love it. Nou jis, e premye fwa, I mean, se yon fwa, yon fwa, de fwa pa ane, de fwa pa ane sèlman yo ouvè baz lan bay tout Japonè yo antre andedan baz lan. So, nou jis ba yo espas yo pou yo pran plezi yo. Nou pa t rete. So, my husband is about to get a new tattoo. What are you feeling about that right now? Oh, nothing. It's normal for me. I mean, I already have like whatever tattoos in anyway, so it's not my first tattoo, so I'm feel fine. You already have one, two, three, four more, four tattoos. So that's gonna be his fifth one. M poko janm wè kote yon moun ap fè tatou, e mwen menm m pa gen okenn tatou. So se yon gwo opòtinite pou mwen pou m al wè kòman li pral rele anba pen tatou sa la. I guess. I wanted to get one too, but doulè a pa dous. So ban m wè w fè l anvan, m a wè kòman sa ye. It's easy, honey. Take a needle. I'll make up my mind. And pick yourself, take yourself with it. You'll feel how, you know what it is. That's how it is. Really? Yeah. So when you get your old tattoos, where did they didn't hurt you? Yeah, potato. Yeah. I almost fucking cried. That's, se pou rezon sa ki fè m pa vle fè ankenn tatou. Sa se pou. So, so far, this is how it is. Oh, you're doing a video? Yeah. Thought you were like doing a picture. Sa se pwosès lan la kounya. Bibi. Kòman w santi w la? Good. It feel like to get a tattoo versus like getting a bullet. I take a tattoo over a bullet, you know what I'm saying? A tattoo over a bullet? Si m ap mouri, m prefere pran boulèt la. 1 a 10, a ki level doulè a ye la? Between 6 and 7. 6 a 7? Pa tèlman mal. Pa tèlman mal. M pa mouri, la pwèt la k ap koupe. Maybe I will never get a tattoo then. Bon, m te achte deja, wi. Pran ti epeng pike kò w ap yon bagay, kò w ap kòmanse santi. Sa m fè la fen, m oblije distrè m, m pa panse a lòt bagay byen lwen pou m pa panse a l la tèlman. E sa fè m ap fè w pale a tou, wi. That doesn't take away the pain. Fè w pale a? Il fò w pa panse ansanm avèk doulè a. Doulè a pa nan po m, li pou m panse avè l la. Ok, mesye. Ba nan po m 24 sur 24, m santi m pa panse avè l. Well, at least you're not crying. Mwen menm, si se te pou mwen la, m pa t ap gen dlo nan je m ankò, non. I guess your first, ou fè ti goute ou ta pran lanmwe. Huh? Fè ti goute ya. Ou ka pran ti goute nan dwèt ou, ou konn sa? Nah, I'm good. Pran ti goute, di lese l nan dwèt ou pou wè. Pran ti goute nan dwèt ou. On ti kal ou rete sèlman. Oh, it's for Grandma? Yeah. Grandma, I got you a Christmas tree. Thank you. Is it big, huh? How are you feeling right now? Feeling good, bro. You did it. Kòman w santi w kounya la? Easy day, man. Bon ti grenn nan men, m pral bwè ti byè m la, m poze m. Sa pa la, on ti bagay tou piti, on bagay inèdtan, gade ka gade sa.